Maten 17 janvye, maten 17 janvye 2025, Pòdepè parèt lakay chak grenn fanatik, chak grenn zanmi, fanmi ki konekte avèk chanèl Pòdepè 345 lan. Di w byenvni, ou lakay ou, ouvri kò w, kale kò w, chanèl la se pa w. Pa bliye chanèl sa zanmi m, ba w opòtinite pou n travay ansanm. Se te rèv mwen pou m te gen aksè ak yon bagay pou m sèvi kominote a, ayisyen kou blan, pou m ede w nan fason m kapab zanmi m. Eben, bonjou, bonswa, entènèt, sa depan de lè w pral tonbe sou videyo a. Si w tonbe sou li maten, bonjou, tonbe sou li aprè midi, bonswa. Ankò yon fwa, Pòdepè 345 kontan parèt la sou chanèl YouTube. E nou pap bliye di mèsi avèk YouTube ki ban nou aksè avèk platfòm sa pou nou konekte avèk mond lan. Tout kote ki gen Ayisyen pou nou chèche yo, pou nou ede yo nan zafè lotri. Zanmi m, pa bliye m di w bòlèt pa gen entèl mèt. Si bòlèt t ap gen mèt, epi mwen menm Pòdepè lè konsa m t ap gen kouwòn nan sou tèt mwen. Paske m pap janm di m pi fò ke pyès moun, men m pap di w pi fò pase m, paske si m ap pran note m ap di wi Pòdepè se nimewo 1 nan zafè lotri, paske m pa ka bay nòt pou m mete w devan m. Ok zanmi m, e Jòjia ki te jwe e 16 janvye 2025 lan, Jòjia te jwe 963, 43, 52, nou te pase avèk premye lwa ki se 63. E kote Florid la ta pral jwe 7 49 ak 96 30. Nou te gen chans pase avèk dezyèm lo a nan Florida e New York e ta pral jwe 3 88 43 11. Nou te gen chans pase avèk premye lo a ki se 88 nan New York zanmi m. E sa k bèl nan istwa a pami boul pè nou te vote yo epi VIP te jwenn nan peye pote sa zanmi m. Mezanmi ou menm ki ta vle antre an kontak avèk Pòdepè 345 se jis rele nan plis 1 29 651 16 77 pou vin pran plas paw la pa kite moun kap diw ok zanmim fanmim e lè w rele e bat se pa dyalòg pou vin bay pase nou menm nou pa gen tan poun bay dyalòg nou menm ok enben zanmi fanmi maten an la 17 nou pral pale w de bòlèt e nou pral dekrive bòlèt poun wè kisak ka fèt. Nan zafè lotri m toujou di w pa gen entèl mèt, se byen kanpe. Paske lotri a se yon matematik li ye, se toujou bat pou fè l byen pou ka pote rezilta. Paske men menm 6 fevriye pral fè n 2 zan depi n ap travay la, no kritik zanmi m. Magyaj pou maten 17. Jodi a se yon bèl jou wi 17 janvye 2025. Premye maryaj n ap gen sou platfòm Pòdepè 345 lan ki p ap lòt ke 73 par 10. Se premye maryaj n ap gen sou platfòm nan la zanmi m, fanmi m. E ou menm ki retwouve paj sa pou la premye fwa, depi w parèt w ap batize. Se pataje videyo a patou kote zanmi m. Se meyè fason pou konekte. Lè ou abòne zanmi m, ou abòne, ou peze ekriti wouj la, ou retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout. Lè sa, ou se premye moun k ap resevwa videyo nou yo an notifikasyon. Ou p ap rate anyen zanmi m. Ok. Avan tou, pa avanse videyo a paske ou ka rate yon grenn boul san w pa janm konnen zanmi m. Lè sa, lè m di m genyen, ou pral di se pa vre. Kòm nou wè Pòdepè pa moun k ap frape kò atè pou bengo paske nou fè l lè nou vle zanmi m. Ok. E 73 10 se premye maryaj e 47 73 se dezyèm maryaj. Nou gen 3 jou n ap chèche boul sa yo avèk balèn yo poko vle parèt. E n ap pale w de twazyèm maryaj ki p ap lòt ke 18 47. Nou fin nan zafè maryaj. Loto 3 nou pral fè pwent 5. E maten an la bonè bonè m swete m swete w genyen maten an la avèk Pòdepè 345. Pa bliye m di w pa kite vwazin nan k ap di w Pòdepè te frape epi ou menm w ap swiv ou vle antre yon ti kras kòb ki p ap deranje w zanmi m. E rive sou mwen zanmi m e m ap resevwa w avèk fyète ok. Zanmi fanmi e loto 3 nou gen 573 k ap ba ou 2 pwent k ap ba w 5 37 nou gen 510 ooh 10 cheri a mwen renmen w twòp maten an la e k ap ba w 501 e 518 k ap ba ou 2 pwent e 547 k ap ba w 2 pwent boul pè maten an la ok boul pè maten an la zanmi fanmi boul pè pou maten an la. Se gwo koze wi maten an la. Boul pè pou maten an la, espesyalman boul pè pou maten an la. ki se on boul pè retounèl ki pa ka lòt ke 11 11. 11 se premye boul pè nou gen sou platfòm Pòdepè 345 lan. E dezyèm boul pè nou gen 33 kòm dezyèm boul pè. E answit, si n gon boul pè nou pral chèche, fò m jwe ak 3 boul pè. Pase lè m jwe a 2 m ba w twòp pòtinite, m ap jwe ak 3 boul pè. E yeswa m jwe ak 2 boul pè, boum, 88 fè premye lo. E si w di atè tou, ou p ap genyen zanmi m. Ok, e lòt grenn boul pè, nou pral dèyè, ki boul pè li ye? Ou pral di m m te ka jwe ak 44, 99. Non, m p ap jwe ak boul sa yo non. M pa ka jwe ak boul sa yo. Maten an la, m ap jwe ak 55, m ap jwe ak 55 kòm twazyèm boul pè. Boul cho pou maten an la, boul cho. Ou menm ki pral jwe ak Pòdepè. Fò w poze w, fò w pran pasyans, se mwen k ap ba ou l. Fò w tann. Se mwen k ap separe, ou pa ka vin kouri pou di m sèvi w, bon m poko, ou poko met like sou videyo a, ou poko pataje l, ou pa ka di m sèvi w, fò w tann mwen. Se mwen k ap ba w, ou pa ka prese. Ok zanmi m la, èske w abòne deja? Ou poko abòne, fè sa rapid rapid, paske l ap enpòtan pou ou zanmi m. L ap enpòtan pou ou zanmi m. Ok, premye boul cho nou genyen pou maten an la, li p ap lòt ke 17 71. Se premye boul pè nou gen pou maten an la. Boul cho, padon, ya boul pè ye. Dezyèm boul cho pa ka lòt ke 10 01. E twazyèm boul cho, n ap gen 47 74 kòm twazyèm boul cho. E katriyèm boul cho nou gen la, li pa ka lòt ke 73 37. La w ap poze tèt ou kesyon, rete 2 boul, ki boul yo ye? Men se mwen k ap vini pou tann. 49 fè premye lo, 49 fè premye lo. M ap ba w 7 karaktè maten an la, ou mechan twòp. E 49 fè premye lo, 49 di nou boul sa fòk nou pran l kanmenm. Ebyen n ap pran 05, 05, 05 se senkyèm boul. Epi w ap kore 2 grenn boul pou mwen ki p ap lòt ke 18, 18, 63. 18 63 se 2 grenn boul pou kore zanmi m. Mèsi a ou menm ki t ap rete tann videyo a e ki pral gade l jiska lenfini. Zanmi m, s on fyète. Pa bliye m se Pòdepè, m la pou m sèvi w, pou m sèvi popilasyon, pou m sèvi tout moun. E nan bòks mwen, tout moun byenvini nan bòks mwen. Men fò w serye w vin pale yon bagay serye. Ay nou pa pran blag isit. Ok. Zanmi m, fanmi m, e fanatik sa e nou pap lonmen non moun, pèsonèl. Zanmi m n ale, n ap kwaze nan lòt videyo. Abòne, pataje, mete like, se meyè fason w ap ede Pòdepè grandi paj la. Konsa mwen menm, chak fwa m jwenn yon grenn abòne e m ap santi m kontan, konsa m ap vin travay pi di toujou pou m satisfè w. Zanmi m, mwa janvye a zanmi m, li pote siksè, m te di nou sa, mwa sa se mwa pa m li ye. Sa vle di si n ap konte la, nou gen nenpòt, jodi a 17, fò n ta gen nenpòt 14, 14 jou n ap frape. Wi fò n ta genyen konsa 14 jou n ap frape zanmi m. Ok mèsi ak tout fanatik babay n ap kwaze tchaw.